Gen anpil blogè e selebrite ayisyèn ki felisite l anpil pou talan li. Pa egzanp, Young Black ki Just The King, ou ankò Fednaelle François ki te ekri Patwon Drill la. Ti bout ekstrè nouvo mizik sa te poste pou la premyè fwa sou akawont atis ou ankò driller Haitian nan ki se King Sweet Tèt Kale. Menm jan ak tout ti bout ekstrè nouvo mizik King Sweet Tèt Kale yo, nouvo mizik sa ki ka titre Ki Plan w gen plis pase 50 000 challenge sou TikTok. Pou pli presizeman li gen yon nonb de 60 000 challenge sou TikTok. Kilè mizik sa ap soti? E kiyès kap featuring sou li? Se sa nou pral wè nan videyo sa. Avan nou antre nan sijè videyo a map mande w pou kite yon like sou videyo a epi abòne ak chanèl la. Jan ke m te di nou nan yon lòt videyo m remake 94 pousan moun kap gad videyo m yo pa abòne ak chanèl la, map mande w pou fè sa kounya pou pa bliye fè sa paske se sèl fason ou ka sipòte m nan sa map fè a. San m pap ajoute anyen ankò an nou al nan videyo a. 2 avril 2023 se jou ke King Sweet Tèt Kale te poste pou la premyè fwa yon ti bout ekstrè nan nouvo mizik li an sou paj Instagram li. Daprè remak m fè, nouvo mizik sa ka titre Ki Plan w. Nan caption post la li pa t ajoute anpil detay sou nouvo mizik sa, li te just ekri la famille. Nan moman m ap pale a la, post la akimile yon total de 2580 kòment kote ke fanatik li yo mande anraje anpil. Lè m antre nan seksyon kòmantè a, gen anpil blogè e selebrite ayisyèn ki felisite l anpil pou talan li. Pa egzanp, Young Black ki Just The King, ou ankò Fednaelle François ki te ekri Patwon Drill la. Ti bout ekstrè mizik sa rann anpil fanatik fou kote yo menm arive ap konpare King Sweet Tèt Kale a Bourik de Latalay. Brèf. Pou mwen, pèsonèlman, m panse ke King Sweet Tèt Kale ap lage nouvo mizik sa le 20 avril 2023, ou ankò antre 20 a 25 avril 2023. Koz li te fè yon pòs kote ke li te mande fanatik li yo pou yo ba l yon dat pou l lage nouvo mizik la. E laplipa kòmantè yo se antre 20 a 25 avril yo mande l pou l lage mizik sa. Pou kesyon featuring nan m pa vrèman ka di nou si mizik sa ap gen yon feat sou li, pa kont nan pòs King Sweet Tèt Kale te fè a li te tag yonn nan best beatmaker ayisyen ki se Magic Touch. M pa vrèman ka di si Magic Touch ap featuring sou mizik la ou ankò si se li ki pwodui beat la. Brèf, nou rive nan fen videyo a, pa bliye abòne ak chanèl la epi pataje videyo a pou l ka rive jwenn plis moun. Kite opinyon w nan yon kòmantè, san m pap ajoute anyen ankò, tchaw tchaw randevou pou yon lòt videyo. Richie X.